Kite Jan di yon dènye mo nan Jan 3, vèsè 30. Lè Jezi kòmanse ministè li, Jan di, Il faut qu'il croisse, moi je diminue. On vin di a Jan ke Jezi a kòmanse son ministère. Ta gon antagonis, yo ta dechire l, chak nèg ta pran yon bò. Non! Nèg onèt pa konn dechire. Nèg onèt, nèg pwòp, li tan pou l dechire, l pito esklav. Ou pa tande sa, ou pa tande sa Abraham te di neve a? Je te prie qu'il n'y ait de dispute entre nous, parce que nous sommes frères. Le pays n'est-il pas devant nous? Sépare-toi donc de moi, si tu vas à gauche, moi j'irai à droite. Sa se onètete. Mesye pastè yo, m ap di nou sa aswè a, avan nou antre nan levanjil la, mwen menm pèsonèlman, m rayi divizyon a mò. E yon moun ki divize yon legliz, menm bonjou m p ap di l. Yon moun ki divize yon legliz, li ka kase yon kay tou. Yon moun ki divize yon legliz, li ka kase yon dra e vòlè tout rad moun yo tou. Moun ki divize yon legliz, moun ki chire yon legliz, al fè pa l, li ka kase yon boulanje, vòlè tout pen moun yo. E tan pou nou m te fè yon divizyon pito l pa t fèt. Anpil fwa nou reyini nan lid, nèg divizyon an, se pou nou mete l deyò nan lid la. Pou l al reyini ak vakabon parèy li. Mwen m di l nèt. Ou konnen, yo mande m batay pou sa. Mwen m di l, se yon levanjil li ye, m di li. Se pou yon nèg kòmanse yon travay, se pou l bay eksplikasyon kòman l te kòmanse. E si l pa ka bay kòman l te kòmanse, pa gen nèg k ap chita avè l. Se levanjil. Levanjil. E nou menm nou di pèp sa, n ap preche levanjil la, nou di l, Pinga l mache nan legliz li pa konn istwa legliz la. Nou di sa menm, nou di sa menm. Pa mache nan legliz kote de zòm ap fè lese frape, nèg met ansanm, foli kenbe valiz. Ou pa ka al drive nanm ou la. Non. Ou gen pitit, ou gen mari, ou gen yon fanmi, ou pa ka al drive nanm ou nan pye raketè. Moun ki pa anyen. Leve tèt timoun yo, ba timoun yo yon diyite, pa al mache nan legliz rakèt. Legliz shopping center, legliz nan tout raje, legliz nan tout kwen, legliz yo 7, legliz konn 7 moun. Se nou wi ki fè sa, nou menm, nou menm. E Bondye gen pou l regle avè nou. Si nèg la k al vòlè bagay la, li pa t konn pou l te jwenn moun pou bay vann pou li, li pa t ap vòlè. Li konnen gen moun k ap debarase l avè l, l ap jwenn moun al fè pri pou li. Se nou k ankouraje l vòlè. Se menm jan nou menm vin preche levanjil isi, si w ta wè nou gen yon espri rete, yon espri ap trennen zèl, chache mouvman, di m, sèvitè kilè w pwale? M pa di w di tout moun sa, men mwen menm m di m sa. Sèvitè kilè w pwale? Hein, pouse do m fè m ale. Si w ta wè m gen yon espri trennen pye, yon espri, ou konprann? Yon espri, sèvitè e kilè w pwale? M mande nou sa silvouplè, m sipliye nou par la compassion de Dieu, nan chak revèy ke nou jwenn mwen, Epi pandan map preche revèy la lè sèvis la lage, sèvitè kilè ou pwale? Toujou kenbe refren sa. Se mache nap mache, je suis pèlerin et voyageur dans le champ.